Men mwen pa vle aksyon mwen yo efase verite pou jan mwen santi m anndan. Mwen pa kontan, mwen confused, mwen santi m pèdi e mwen vle eseye konprann e aprann kiyès mwen ye e kiyès mwen vle ye. Mwen te avè w depi lè mwen te lekòl. Mwen eksperyans lavi avè w. Mwen pa bay tèt mwen chans pou m te rekonèt tèt mwen. Mwen te rive nan yon moman mwen te santi m pa fanm ankò. Mwen pa t santi m sexy, mwen pèdi lavi m. Mwen te renmen w e ou konn sa. Avè w mwen pase anpil mizè. Mwen te fini lekòl akoz de lanmou mwen doute lavi m. Se ou mwen te wè. Mwen pa t al nan fakilte pou m te devni yon moun. Mwen te tou al viv avè w nan kay e travay nan yon faktori pou nou te ka peye bil. Mwen pa aji demwazèl mwen akoz de responsablite, akoz de lanmou. Mwen pa devni pyès moun nan vi m. Petèt mwen te ka yon doktè, yon senatè e menm yon premye minis. Men tout tit mwen gen pandan 10 an sa, se te yon madanm marye ak yon manman. Mwen pèdi, mwen echwe. Kounye a mwen pral rekòmanse a zewo. Mackendy, m ap toujou respekte tout ane nou te pase ansanm yo, tout souvni nou te kreye yo. Nou soufri anpil ansanm. Te gen vrè lanmou nan mitan nou, vrè lanmou nan mitan nou, e m ap toujou rekonèt sa. Men mwen dwe onèt ak tèt mwen. Mwen pa ka viv yon vi ki fè m pa kontan sèlman paske lòt moun pi alèz lè mwen rete ladan l. Petèt nou gen rezon, petèt tou nou pa gen rezon. Men se yon bagay mwen dwe chèche konnen a tèt mwen. Mwen pa mande pèsòn pou pran bò pa m. Mwen pa mande pou nou bliye aksyon m yo. Men sèl sa m ap mande, sonje mwen se yon moun ki gen santiman e ki ap eseye jwenn tèt li. E konnen kiyès li ye aprè 10 an relasyon e ki ap eseye jwenn happiness li. Mwen vle nou konnen ke mwen pa kontan ankò e mwen merite yon lòt chans pou m rejwenn bonè m ankò. Mwen te vin la paske mwen nan nesesite e mwen eseye entertain nou pou nou te kapab ede m genyen show an. Men se pa sa nou te atann de mwen. Mwen pa resevwa anyen nan men nou. Men sa Haitian Reality Show ban mwen, se yon bagay ki enpòtan, ki se kouraj pou m sispann pretann. E li fè m dekouvri talan mwen gen lakay mwen. E ke mwen plis pase sa ke m panse mwen te ye. E ke mwen ka akonpli anpil bagay nan lavi m. Li ede m chase timidite lakay mwen. E pou sa m ap toujou rekonesan. Mèsi a tout moun ki sipòte m, renmen m, defann mwen, oswa ki te jis gade istwa m. Nou pa oblije dakò avè m, nou pa oblije padone m, men mwen espere nou sonje te gen yon vrè moun dèyè tout sa nou te wè yo. E m ap kite kay sa ak yon kè lou, men tou ak yon espwa ke yon jou m a jwenn bonè mwen ankò. Mwen vle nou konnen ke mwen chwazi tèt mwen. Lavi m stresan anpil. Mwen depressed. Gen anpil bagay mwen poko gen kouraj pou m pale de yo. E gen moun tou ki pwofite de sajès ak feblès mwen pou blese m, rabese m e pran avantaj sou mwen. Mwen vle nou konnen ke entansyon m te toujou pur e sensè. Mwen t ap eseye chèche happiness mwen san ke mwen pa detwi pèsonn. Mwen konnen ke chwazi tèt mwen mande anpil sakrifis e anpil konsekans. Men mwen asime yo. Manman, m ap di w mwen dezole. Ou te divòse e se pa sa ou te atann de mwen. Mwen te toujou moralis fanmiy lan. Mwen te panse m te pafè. Mwen pa t ap janm panse fè erè. Men mwen te wrong. Pou sipòtè Mackenzie Dreina yo, mwen dezole. Nou te modèl pou anpil moun. E mwen vle nou konnen tout sa nou te konn montre yo te reyèl. Nou te kwè nan mwen e mwen let nou down. Mwen vle nou konnen souri sou vizaj pa vle di kè kontan. E m ap travay pou mwen fè tèt mwen kontan e renmen tèt mwen pou yon lòt moun jwenn espas pou renmen m e fè kè m kontan. Kounye a w vle jwe videyo an? Pwodiksyon, èske w ka jwe videyo a silvouplè? Mèsi. Videyo a gen son? Yeah, l gen son. E pou videyo sa a tou, se jis. Li vle di yon bagay. Yeah, pou videyo sa a, se kèk moman, kèk bèl moman nou te pase pandan 10 an ke m te mete ansanm. Ok. Ke m ta renmen Mackenzie gade ansanm avè m.